Wi, bonjou, bonjou e bonswa tout fanatik mwen yo. Bonjou e bonswa tout fanatik mwen yo. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Tout koze bon pou pale. Mwen vini avèk yon ti videyo ki ap pale de yon fwaye jis moun ki gen mennaj avèk moun ki pa ki gen madanm. E sa ke m ap pale a, se tout gason gen konn fè sa. Kòman, kisa moun nan konn fè, li konn pran yon pwomès, pwomès ke li pran se dèske moun nan fin renmen, epi li pran yon pwomès. Pwomès ke li pran se chak gason. Mwen menm pwomès pa m mwen pran lè m fin renmen avèk yon fi, mwen toujou, mwen pwomès pa m mwen pran, mwen ka di l, mwen ka di l e me sa ke mwen pa renmen. E fi a tou, lè w fin renmen avè l tou, l ap di gason an me sa ke li pa renmen, si w ta vin fè sa demen, ke l ap asèpte kite avè w. E ni gason an tou, e pwomès pa l. Men le pli souvan, se gason ki toujou renmen mande pwomès avan. Pwomès mwen menm mwen genyen pou tèt pa m, lè m renmen avèk yon fi, mwen ka jis di ke dèke w kanpe devan yon nèg, pèn de 1 minit, si se pa yon enfòmasyon l ap mande w oubyen se pa yon bagay y ap esplike w ke yon nouvèl yon moun ka ba w, ka ba l pou l ba w, dèske se sou koze moun nan ye w kanpe devan l w ap pran pawòl, m ap asèpte kite w. Paske le pli souvan tou e pa nèg yo ki koze avèk fanm yo non. Se fanm ki koze avèk gason yo. Pou ki rezon dèske w wè yon fi gen mari l oubyen li gen mennaj li, w wè l kanpe devan yon lòt nèg, l ap pran pawòl, se pa fi a ki koze ansanm avèk nèg la. E pa, non, e pa gason an ki koze avèk fi a, se fi a ki koze ak gason an. Eskize m, paske li gen fwaye deja, li pa t dwe kanpe. Ou wè sa m di w la? Li pa t dwe kanpe. E dèske, e dezyèm pwomès mwen pran ankò mwen menm, si m gen fi an epi li bay yon nèg nimewo telefòn li k ap koze avè l, jis m ap asèpte kite moun sa. Pou ki rezon si w te konnen w te genyen m, ou pa t ap ba li. Ou wè sa m di w la? Sa vle di sa se pwomès pa m. Chak moun gen pwomès yo pran nan fwaye yo. Ou wè sa m di w la? Avè fò w konn ki kalite zanmi fi pou mache ansanm avèk li, jis tankou la ke si w wè moun nan pa t nan demagoji, piske gen moun ou konn ap mache ansanm avè l, poutèt li nan demagoji, ou resanble ansanm avèk moun nan tou. Sa se 2. Epi pa prete lajan nan men gason. Sa se 4. Epi konn kilè w ap soti, konn kilè w ap antre, piske gen lè ou pa dwe soti ki ta, ou pa dwe soti, e gen de kote tou ou pa dwe ale. Lè sa, fwaye w ap miltipliye, lè sa w ap gen yon fwaye dirab. Ou wè, se sa mwen menm, e pwomès mwen m toujou konn pran avèk yon fi, se tankou la m renmen avè l, mwen m pa konn pou nou menm. Ou wè sa m di w la? M pa konn pou nou menm. Men mwen, dèske m ta gen yon madanm oubyen yon mennaj, ou konnen, dèske ou fin renmen avèk fi a, tout moun ou pran pwomès ou, mwen se pwomès pa m nan sa, pa m nan sa. Mwen toujou di sa, dèske sa rive, mwen p ap rete avèk fi an. Mwen p ap rete ansanm avèk fi an. Bon, mwen m pa konnen pwomès pa nou. Men lesansyèl, se plis medam yo ki gate fwaye yo. Piske yo toujou di w, menm telefòn li gate fwaye. E kou fin ankò tou, li gen de pozisyon ou pa kanpe avèk yon moun dèske w gen mari w, dèske w gen mennaj ou, oubyen dèske w gen fwaye w deja. Ou wè sa m di w la? Piske mwen menm, sa w mèt tande vre, dèske yon fi, m pa di yon moun kite madanm ou nan sans sa non, piske tout moun pa menm jan, e tou, avèk ti videyo sa tou, m pa di tout medam yo tou, menm ke sa ta rive nou deja tou, pran konsyans jis tankou la, epi pou sa pa rive nou ankò, epi tou e pa sa pou ki nou fè nou pa abòne avèk chanèl mwen an, piske se, sa se konsèy, sa pou nou pran se toujou. toujou mete sa nan tèt an nou, dèske nou mete sa nan tèt an nou, kit se gason, kit se fi a, nou p ap janm ka fè yon gwo erè. N ap fè yon ti erè tou piti, men nou p ap ka fè yon gwo erè. Sa pou nou met nan tèt an nou, toujou mete sa ke lè nèg la te renmen ansanm avèk nou, ki pwomès li te pran. Toujou, dèske w toujou chonje pwomès sa yo, ou p ap janm ka rive fè yon gwo erè. Se konsèy pou tout fanm. Se konsèy tou pou tout gason tou. Toujou, piske dèske, bon sitou si nèg la pa renmen w menm, l ap mete pwomès ki pi fasil devan w jis li konnen w ka fè menm jis li ka kite w. Men lesansyèl tou, tout fwaye tou toujou gen yon pwomès orijinal ladan l tou jis ke ou ta rive fè moun nan l ap kite w. Lè sa ke, dèske pwomès sa li te nonmen an rive, lè sa l ap gen priyorite jis pou nèg sa ka fè tout de bagay pandansetan ou fin fè sa ke li pa t renmen, li te di w la, lè li t ap koze avè w, lè nou te fin renmen, li te di w la dèske ou fè l, li vin pa respekte w, li vin ke ta fè tout bagay paske pwomès ou yo, ou jete pwomès yo, ou wè sa m di w la, ou rantre sa l pa t renmen yo. Se pou sa m di tout fanm toujou bat tankou la pou nou toujou la jis pou nou pa arive fè kèk de bagay ke yon nèg pa renmen. Ou wè sa m di w la? Lepli souvan konn gen, lepli souvan konn gen fi ki gen bon nèg li anpi ke li asèpte jiske li pèdi l pou ki rezon? Pou yon ti kras pawòl. Ou wè sa m di w la? E m ap di nou sa fère byen, pa gen yon nèg k ap koze avèk yon fanm kit ou tande li te di w an nou fè yon bagay an sekrè, kit nou wè t ap pale epi li pa jwenn yon zanmi l pou l di sa kanmenm. Pa okipe moun, kèlkeswa gason an, mwen menm se yon gason m ye tou. Ou tande l ap di yon moun sa kanmenm, lòt moun nan menm lè l jwenn yon zanmi l tou, l ap di zanmi an sa kanmenm. Ou wè sa m di w la, l ap di zanmi an sa kanmenm tou. Epi konsa, epi pawòl yo vin miltipliye. Lè pawòl yo vin miltipliye konsa, epi jiske kounye a la, epi tout koze vin ap soti, kounye a ou vin. E ban m di nou, gen gason e konsa tou gen fi tou ki vini pou fè fwaye tout bon. Ou wè tankou mwen menm, pou tèt pa m, m pa renmen de fi. M toujou di yon moun sa, m pa renmen de fi. Si m gen yon fi ke m te pran pwomès ansanm avè l lè m t ap renmen ansanm avè l, li pa respekte pwomès yo, jis li fè tout sa m pa t renmen m te di nan pwomès yo, m ap kite l m pran yon lòt moun. E m pa renmen plizyè pitit tou. M pa konnen pou nou menm. Ou tande, sa se bon konsèy. Lè yon moun gen yon sèl fi ou, madanm ou, se yon bagay ki dire anpil, ou santi kè w kontan, epi moun nan ap byen viv, epi tou pou moun nan pa fè de bagay ke ou pa renmen, sa w te mande nan pwomès yo. Tout lè yon moun respekte pwomès li, l ap gen yon fwaye dirab, ou tande. Yon fwaye dirab. A nenpòt moun, kit se fi, kit se gason, ou wè w ap pase fi, oubyen w ap pase nèg, pa panse anyen, se pa Bondye w ap priye, ou gen pou w fini mal. E tou w ap toujou wè lòt moun gen, e pa janm ou menm k ap gen. Toujou respekte prensip nan fwaye yo. Lè nèg la fin renmen ansanm avèk nou, epi li ban nou de kondisyon, men sa l pa renmen, si w ta rive fè l, l ap kite w. Toujou pran pwokosyon sa yo jis pou ka gen yon fwaye dirab. Ok, mèsi avèk tout moun k ap pral koute yon ti konsèy sa a ke mwen menm mwen fè pou moun ki poko rive fè de bagay e sa ap rive gentan fè de bagay tou, jis pou yo konsidere fwaye yo, jis pou yo ka respekte pwomès nèg la te fè ansanm avèk yo a lè yo te renmen. Jis lè sa ke moun tou pa frekante zanmi, ou wè sa m di w la, lè sa gason an ap renmen w, menm ke w wè l travay fè ti banboche, lè sa moun nan l ap di w wè madanm mwen renmen tèl sa tankou la renmen ban m retounen bak, lè sa ke epi w ap santi w gen yon fwaye dirab, ou tande. E anpil maryaj tou m wè k ap fèt kounye a la, maryaj yo, bon, m pa di sa non, men si w wè kondisyon ke nou te gen lè nou te renmen, ke kondisyon nou te bay la yo pa respekte, ou vin marye nan aprè, bon, sa gen difikilte ladann jis pou ki ta rive. Se sa m ta renmen pou nou tout ta pran pwokosyon ke pwomès nèg la te fè avèk nou an lè li te fin renmen nou an, dèske nou kenbe l, n ap gen yon fwaye dirab. Mèsi avèk tout moun. Pataje ti videyo sa avèk ti enfòmasyon sa mwen bay la, epi tou abòne chanèl la pou mwen nan Plezans face.com. Tanpri silvouplè, lè sa ke Na va ede m epi na bay bon ti konsèy toujou. Lè sa, pawòl yo ap soti pi klè. Mèsi anpil.